M ap pèmèt ke mwen di sa, Jovenel pa gen madanm. Jovenel pa gen pitit. Jovenel pa t on moun ki te gen fanmi tou. Sa k fè sa? Oh! Granmoun, pou m ta gen mari m ki mouri nan yon sikonstans parèy, pou m al mawon nan peyi moun, pou m pa kanpe sou teritwa yo tiye l la pou m defann san sa a? Jovenel pa gen moun. Li pa t janm gen moun avè l. Madanm Jovenel Moïse s on malpwòpte. Madan Jovenel Moïse s on tèt pete. M p ap gen mari m pou yo ta asasine, menm lè m pa t avè l. Nou ta fè l on bagay konsa pou m pa defann san sa a, pou m pa defann mesye sa a, pandan on pèp ba l lejitimite pou l dirije l, nou pa tann manda l fini nou tiye l, epi mwen menm m pran avyon, m al chita on lòt kote, menm kriye m pa kriye se ri m al ri. Mesye pa fè sa non, gen moun wi nan peyi Dayiti. Ayiti m toujou di nou se pèp lagè l ye. Si Martine Moïse se te madanm Jovenel li te ye l fèt pou l kanpe pou l defann li. E l t ap jwenn moun rejwenn li nan batay la. Paske moun konn enpòtans moun an Ayiti. Se sèl peyi ou gen dwa grangou, ou di yon sè w, mwen grangou. M pa, m pa, ou pa lakay ou, ou ka parèt kay yon moun ou di ban m fè 2 jou lakay ou. Se sèl peyi k ap fè l pou ou. Lè ou la fason malgre peyi a fini, li toujou rete linyon ki fè lafòs. Linyon ak lamitye. La nan sans sa ou twouve peyi a pap dirije depi aprè prezidan fin mouri? Non! Si ou menm ou pa wè l pa lap di si w pa wè l pap dirije m pa konn etansyon ou pa ayisyen. Men pa gen yon ayisyen ki wè peyi Dayiti ap dirije. Lè w pran ka de André Michel, lè w pran ka Ana Nenel Cassy, lè w pran ka de Youri Latortue, lè w pran ka Moïse Jean Charles, lè w pran ka Kòman m te ka di l ankò? On pakèt moun. Mwen menm tou m konkli ladan l paske m toujou nan manifestasyon yo. M toujou ladan l. M mete tèt mwen, m mete tèt lòt militan ke m pa sonje site non yo. Si nou ta pran konsyans vrèman vre, nou t ap di wi, se Ayisyen k kraze Ayiti. Ann mete tout Ayisyen chita sou menm tab pou n rekonstwi Ayiti. M ap redi w ankò, mwen menm m leve kont Jovenel, san rann kont, san konn pouki. Yo di an avan nou an avan. Men si Jovenel fin mouri, nou te di si l ale nan 2 semèn men kòman peyi ap ye. Si Jovenel pa ale n ap mouri. Men Jovenel fout mouri, nou pa mouri. Jovenel mouri, nou pa mouri e nou fè peyi a 4 fwa pi mal ke lè Jovenel te la. Mesye fò n pran konsyans. Fòk nou pran konsyans. Ayiti gen jenn fanm, Ayiti gen jenn gason k al lekòl. Ayiti gon pakèt diplomat k al etidye. Bay lajenès chans! Paske manman yo se madan Sara yo ye. E m voye yon gwo kout chapo pou yon gran fanm ki rele Josline Jean Louis k ap fè yon gran travay nan peyi Dayiti. Li pa dakò fanm ret pòv. Ou twouve se yon mal ke yo te fè prezidan Jovenel Moïse? Egzakteman wi se yon mal. Si yon prezidan mal fonksyone n ap arete l met nan prizon poukisa tiye? Se san Jovenel n ap peye la wi poukisa tiye? Poukisa pete je poukisa kase ponyèt poukisa kase pye? Hein poukisa? Li se ayisyen de san de venn e de zo. Se lè Jovenel mouri wap wè yon pakèt entèvyou Jovenel te konn fè. Bon m te leve kont Jovenel m te dwe mouri poukisa m te leve kont li la? M twouve ou pat dwe leve kont li non. M pa oblije, m pat oblije men m te panse kòmsi nan sa yo tap pwone a yo tap vin fè mye ke sa. E sak fè depi yo di w an avan ou oblije an avan paske ou vle Ayiti dote don lòt nasyon.